A ki distans zetwal yo ye nan syèl la? Lè n ap gade syèl la leswa, nou wè jan zetwal yo bèl, yo tout parèt kòmsi yo kwoke sou yon sèl plan, sou yon sèl plafon. Men an reyalite, yo chak gen distans pa yo e yo lwen anpil anpil. Dayè, pa gen anyen nan lavi chak jou nou ki ka pèmèt nou konpare oubyen konprann distans zetwal yo tèlman yo lwen. Sou Latè, pi gwo distans ou ka pakouri se 40 000 kilomèt ki se sikonferans Latè. Epoutan, an reyalite, zetwal ki pi prè nou an, aprè Solèy la, li sitiye l a 40 000 milya de kilomèt. Limyè ki sot nan zetwal sa a ki rele Proxima du Centaure pran plis ke katran pou rive jwenn nou sou Latè. Men, kijan nou fè konnen a ki distans zetwal yo ye parapò ak nou sou Latè? Anfèt, gen plizyè metòd, men n ap pale jodi a de metòd ki pi senp la, paralaks stelè. Pa bliye ke Latè ap deplase nan lespas, l ap vire otou Solèy la. Deplasman sa a fè ke moun ki a la sifas li ap chanje de pèspektiv de tanzantan. Tankou lè ou abò yon machin k ap deplase avèk ou e ou wè pyebwa yo ap deplase. Kidonk, konsa tou, ou ka wè bagay ki pa lwen Latè yo ap deplase pi vit e menm alanvè ke dabitid nan syèl la parapò ak bagay ki pi lwen yo. Se sa ki eksplike mouvman aparan retwograd planèt Mas nan syèl la. E se konsa mouvman paralaks la ye. Konsa tou pou zetwal yo ki pi prè Latè yo, yo gen yon deplasman aparan yo fè nan syèl la. Lè Latè ap deplase sou òbit li otou Solèy la, se deplasman aparan sa a ke astwonòm yo rele paralaks stelè. Pou w konprann teknik sa a pi byen, ann gade kijan natirèlman je moun itilize paralaks tou. Lè w ap gade yon liv ki devan w, ou konsantre vizyon w, kidonk tou de je w, sou liv la. Men, si w t ap gade yon pyebwa ki lwen vizyon w, tou de je w pa t ap ka konsantre sou pyebwa a. Se angle kwazman vizyon de je w ki pral pèmèt sèvo w estime distans liv la oswa pyebwa a. Se sou menm prensip sa a ke paralaks stelè la fonksyone lè Latè ap fè mouvman otou Solèy la, sòti sou yon pozisyon sou òbit li pou l al nan yon lòt pozisyon opoze. Si w ap gade syèl la, sou 6 mwa, w ap remake pozisyon zetwal ki pi pre yo deplase parapò ak lòt zetwal ki pi lwen yo. Se yon astwonòm alman ki te rele Friedrich Wilhelm Bessel ki te, pou la premye fwa, itilize teknik sa nan lane 1838 pou kalkile distans zetwal 21 Cygni. Angle vizyèl, kidonk jan w wè l parèt nan syèl la, lè ang aparan sa a separe de objè reyèlman de yon inite astwonomik de distans youn de lòt, astwonòm yo rele l parsèk, paralaks segonn, de manyè estanda. Matematikman, ou ka kalkile distans yon zetwal si w itilize paralaks la ak fòmil sa a. D egal a 1 sur paralaks. Kote D a se distans lan e P a se angle paralaks zetwal la an arc segond. Se pou zetwal ki pi pwòch nou yo wi sèlman teknik sa a itil. Paske plis zetwal la lwen, plis rezolisyon angilè yo pa ka sèvi ankò. Angle paralaks la vin piti piti anpil e odela de yon angle 0,01 arc segonn, pa gen presizyon ankò. Menm dan lespas, metòd sa a gen limit li, alewè a la sifas Latè. Erezman, astwonòm yo gen lòt teknik pou lòt zetwal ki pi lwen yo. Proxima du Centaure se zetwal ki pi prè nou, aprè Solèy la, e paralaks li se 0,769 arc segonn. Aprè li, se zetwal de Barnard, 0,545 arc segonn. Bon, gen lòt toujou wi, men ann kanpe la toujou. Mèsi dèske w te rete tande m jiska lafen. Non pa m se Kaptenn Astro, yon astwonòm pwofesyonèl nan Sosyete Ayisyèn Dastwonomi. Depi w gen kesyon sou sa w sot tande la a, oswa sou lòt sijè astwonomi, pa ezite kite kòmantè, ekri m sou rezo sosyo yo oswa imèl. Ou ka telefone m tou nan 509 38 40 77 75. W ap jwenn detay nan deskripsyon epizòd sa anba. Si w apresye epizòd sa e si w ta vle ede nou, ou ka fè l pa MonCash sou menm nimewo sa, 509 38 40 77 75. Nenpòt sa l ye, li te mèt piti, n ap kontan e nou remèsye w deja. Pa bliye abòne w, like ak pataje pou n sa fè astwonomi an kreyòl jwenn plis moun lakay. A byento!